Frè m yo, sè m yo, zanmi m yo, lapè Bondye avèk nou. Nou rive nan moman de priyè nou pou nou ale priye Bondye. N ap mande w kapab pran pozisyon ou santi ki bon pou ou, pou n kapab chache prezans Bondye ansanm, kote ke nou pral fè priyè de deblokaj pou moun ki an difikilte yo. Men avan, n ap li nan Lamantasyon de Jeremi, chapitre 3, vèsè 21 pou fini nan vèsè 26. Lamentation de Jérémie, chapitre 3, vèsè 21 pou fini nan vèsè 26. Voici ce que je veux repasser en mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. L'Éternel est mon partage, dit mon âme, c'est pourquoi je veux espérer en lui. L'Éternel a de la bonté pour ceux qui espèrent en lui, pour l'âme qui le cherche. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Amen. Frè m ak sè m yo, lapè Bondye avèk nou. Pwofèt Jeremi, li di sa ke l ap repase nan kè li, sa ki ba li espwa, se ke bonte Letènèl pa epwize. Konpasyon Bondye pou nou menm pa janm rive a tèm. Chak maten, bonte Letènèl renouvle a lega de nou menm. E se sa ki fè espwa nou tou ki ban nou esperans. Si bonte Letènèl te konn epwize a lega de nou menm, frè ak sè m yo, nou t ap chaje avèk pwoblèm, kot ki moun nou t ap prale si Bondye pa t la, si l pa t renouvle bonte li anvè nou menm. Chak maten, pwofèt la fè nou konprann ke Bondye renouvle bonte li a lega de nou menm. Konpasyon Bondye pa janm fini. Se yon Dye ki konpatisan, ki lan nan kolè li, ki rich an bonte. Nou di Bondye mèsi dèske chak jou li renouvle konpasyon li, bonte li anvè nou menm. Se sa k fè nou gen rezon pou n kapab adore nonm sa a, paske li bon pou nou, li fè anpil pou nou. Aswè a, n a pral priye pou ou menm ki an difikilte, nou pral fè priyè de deblokaj pou Bondye kapab debloke ou. Si w gen dosye ki bloke yon kote, si w gen CV ke w depoze pou travay ki bloke yon kote, si w gen papye ke w bezwen, ou gen lontan w dèyè papye sa, si w gen egzamen pou pase, pou w kapab jwenn travay, ou gen lontan w al fè egzamen sa yo pa janm ka reyisi yo, Bondye kapab fè w reyisi egzamen sa yo jis pou w jwenn travay. Si w gen lontan ou depoze CV, moun pa janm, yo pa janm rele w pou w al travay, kontinye lamante nan pye Bondye, pase men nan tèt Bondye. Bondye kapab ouvri pòt travay pou ou menm. Si w gen lontan w ap soufri, doktè monte zepòl, doktè di l pa wè trètman pou ou, fè Bondye konfyans, Bondye pral debloke w. Nou konnen sa, nou kwè nan sa. Nou konnen Bondye kapab, paske tout sa ki enposib pou lòm, men ak Bondye yo posib. Sèlman w bezwen aji fwa ou. Nou pral remèt koz nou yo bay Bondye, e Bondye li menm li va fè wout avèk nou. Ou menm ki chaje pwoblèm, ki pa konn kisa pou fè, Bondye la. An nou priye Bondye. Dieu Tout-Puissant, adorable Père Céleste, Papa nou nan Jezikri, aswè sa a nou pwostène devan fas beni ou pou nou di w mèsi pou jounen an ou te pèmèt nou travèse an byen. Nou te vake a okipasyon nou. Ou pa t kite okenn malè dèj aksidan rive nou. Ou te bò kote nou, ou te avèk nou. Nou t ap travèse kafou yo. Gen nan nou ki te sou veyikil, gen ki te apye. Ou te kouvri nou. Nou di w mèsi pou sa. Seyè Dye, nan moman sa a, nou pote ba ou tout moun ki an difikilte. Gen moun, Senyè Dye, ki gen lontan y ap pase egzamen sou egzamen pou yo kapab jwenn travay, men yo pa janm ka reyisi egzamen sa yo. N ap mande w aswè a pou w debloke moun sa yo, delivre moun sa yo, yo va glorifye non ou. Gen chè Senyè Dye ki malad, ki wè doktè, doktè fè egzamen, doktè revele ke yo pa gen anyen, e poutan y ap soufri chè Senyè Dye. Nou remèt moun sa yo ba ou, n ap mande w kapab geri yo, an retou yo va glorifye non ou. Nou remèt yo nan men w chè Senyè Dye. Genyen apre egzamen an doktè monte zepòl, paske doktè pa wè sa pou l di, egzamen an konplike, pa gen yon kote, Senyè Dye, doktè a kapab jwenn pou l fè trètman pou moun sa a. Men nou konnen ou menm ki gran doktè, doktè pa ekselans, ou va debloke moun sa k ap soufri. Ou va, chè Senyè Dye, ba li medikaman pa ou ki sòti nan farmasi pa ou. E konsa, Senyè Dye, yo va jwenn gerizon. E an retou, Senyè Dye, moun sa yo va glorifye non ou. Chè Senyè Dye, gen moun ki gen lontan depi yo depoze CV, yo pa janm rele yo, yo fè egzamen sou egzamen, yo pase entèvyou, men chè Senyè Dye, yo pa janm jwenn chans pou yo rele pou yo al travay. N ap mande w, chè Senyè, pou w debloke moun sa yo, e an retou yo va glorifye non w. Genyen, chè Senyè Dye, ki genyen papye nan imigrasyon. Se pa jodi a papye sa a depoze, Senyè Dye. Yo pa janm rele yo. N ap mande w al fè swivi pou yo, chè Senyè Dye. Fè ke papye sa yo debloke pou moun sa yo kapab jwenn papye ke yo bezwen pou yo fonksyone. Nou remèt yo nan men w, chè Senyè. Di yon mo pou moun sa yo. Ale fè entèvansyon pa w nan dosye yo. Antre nan biwo kote dosye sa yo kondane. Ou menm, chè Senyè Dye, fè entèvansyon ou. Fè ke yo rele moun sa yo pou yo siyen papye, pou yo kapab delivre. Gen moun, chè Senyè Dye, k ap soufri. Nou remèt yo nan men w ankò, chè Papa. Ou va ale di yon mo pou yo. Gen paran, gen timoun ki lage nan dwòg, ki lage, Senyè Dye, nan sa ki pa sa. Nou remèt, Senyè Dye, paran sa yo ba ou k ap soufri. Kè paran sa yo ap rache chak fwa yo wè timoun sa yo nan sitiyasyon sa a. Nou remèt, Senyè Dye, moun sa yo ba ou. Fè timoun sa yo kouri lwen dwòg, lwen alkòl, pou yo kapab itil tèt yo, itil fanmi yo, itil sosyete a. Nou konte sou ou, nou remèt tout bagay nan men w. Debloke moun sa yo, Senyè Dye, ki bloke. Debloke, Senyè Dye, moun sa yo ki bloke, paske nou konnen w kapab. Se Bondye ke ou ye. Di yon mo pou yo, moun k ap soufri, ki bezwen travay, depi lontan k ap chache travay, men ki bloke, dosye yo bloke. N ap mande w pou w di yon mo pou moun sa yo, moun k ap soufri nan lopital, sa k ap soufri lakay yo, sa k ap soufri avèk maladi sirnatirèl, doktè pa janm wè anyen, chak fwa y al fè egzamen, tout bagay parèt negatif, epoutan moun sa yo ap soufri anpil, nan nwit yo pa ka dòmi, yo pa gen apeti. Debloke moun sa yo, Senyè Dye, yo va glorifye non w. Nou remèt tout bagay nan men w, Papa, paske nou priye w ak padon pou peche nou nan non Jezi Kris, li ki vi, ki rèy dèzaprezan e pou toujou. Amèn, amèn, amèn.